Mwen se avoka Ruth Jean. Mwen se yon avoka k ap pratike dwa nan dosye imigrasyon Etazini. Jodi a mwen vin pale avèk nou sou kesyon de Ayisyen k ap rantre nan fwontyè Texas Del Rio. Nou konnen nan semèn sa yo gen anpil pale de moun sa yo. Nou jwenn anpil apèl tou kote moun ap chèche jwenn kote fanmi yo ye. So nou te bezwen bay kèk ti enfòmasyon sou kote fanmi nou ka ye. Si nou gen moun ke n ap chèche, ke ICE kenbe yo, e si yo gentan nan pwosès deja, ou ta sipoze ka jwenn yo nan link ki anba videyo sa. Lè w ale sou entènèt la, anba link sa, w ap bezwen non moun nan, epi w ap bezwen dat de nesans moun nan. Si yo kenbe moun sa anba non sa e yo gen dat de nesans lan kòrèk, ou ta sipoze ka jwenn kote moun nan ye. Now, nou jwenn anpil apèl tou de moun ke yo lage e moun ki bezwen konnen kisa yo ka fè lè yo fin lage. Gen moun yo lage avèk yon dokiman ki rele parole. Moun sa ta sipoze ka jwenn papye travay anba dokiman sa. Men gen anpil moun yo lage, lè m te wè yo pandan yo pase Texas la, moun sa yo lage ak yon dokiman kote yo ta sipoze al rankontre yon ofisyè ICE avan 60 jou vin espire. Dokiman sa pa bay moun otorizasyon pou yo jwenn papye travay. Ni dokiman sa pa yon dokiman pou tribinal. Sa se yon dokiman pou ou rankontre avèk ofisyè ICE ki pi pre kote ou prale a. Gen moun tou ki mande kisa yo ta sipoze fè si yo lage. Pi bon konsèy m te ka ba nou se chèche yon avoka nan zòn kote nou ye a pou nou konsilte pou avoka ka di nou kisa nou ka fè. Chak ka diferan e chak ka gen sikonstans pa li kote yon moun gen dwa ka fè, petèt yo ka fè azil oubyen yo ka fè yon lòt bagay, men pi meyè bagay pou nou fè se konsilte yon avoka lè nou lage. Si nou gen kesyon sou sa, ou si nou ta bezwen konsilte avèk mwen, nou ka rele mwen nan 954 278 93 32, 954 278 93 32. Mèsi.